jwenn yon bèl ti chelèn jodi a ap pase sou wout lan la. Ti pitit Malo! Pa pèdi chans ou non, vin pran chans ou pitit. Bonswa. Kòman w ye? Anfòm, manman. Men m toujou w ap pase nan zòn nan souvan, men m te vle kanpe w, men ou konnen m pa t poko gen mwayen, e kounya m vin gen mwayen. M pa janm wè w non konsa. E vre, ou pa t ap ka wè m vre, m te tankou grapyay. Ou pa t ap ka wè m. Kounya m gen bwas, m gen mwayen. Kounya e bòs ou ye? Wi, o, m pa lakay mwen, men machin mwen. M gen nenpòt 12 machin anndan. 6 pou mwen, 6 pou papa m. Si w vle, menm fanmi w, si fanmi w bezwen machin, li ka jwenn machin a gogo. Sa vle di la m ka jwenn youn nan yo nan Wi, sa w vle, sa w vle ou ka woule. Sa w vle. Ebyen pa gen pwoblèm non. Bon ben kòm jodi a 18 me, m pa konn kòman w ap jere, m pa konn. M ap byen jere, ou kòmanse fè m dous. E vre, non ou konnen mwen m bon nan bagay sa. Ay, lè mwen menm konsa ou fè m zile. E vre, oh, oh, kote l soti? Oh, frè, e avan nan lari a jodi a menn? M pa, kiyès ou rekonèt misye? Oh, bon se ou li ye rele kou Yo, jodi a, m regrèt papa pa t nan lari a. Tèlman gen bwas nan lari a, jodi a m siye nenpòt 20 a 30 machin pou kont mwen aba. Kiyès? Moto pa konte frè m. Fè kòb wi frè. Poukisa? M pa konnen non. Sa vle sa sa w fè la menm? Yo, an palan de sa yo, tande. Tout 12 machin ki anndan sa, kay sa se pou ou. Eskize ti cheri, m pa konnen nan kisa te avè w. M pa, m wè ti frè, ti frè di pou pote rad yo ba li l ap bezwen pou soti. Ay fout. Menm sak sou ou a pa pou ou? Enben, yo, m ale. An gwo jodi li menm gentan gen espwa ou pral ban m kòb, ou pral ban m machin, kay pou ou, m tande m gen fanmi epi tou. Li te di sa pou li? Oh wi. Ah monchè. Oh, kote l jwenn ay kokorat. Gade yon ka.